Audio Jungle. Mwen renmen w vre, yeah. Mwen renmen w vre. Atis John. Ou mèt konte sou mwen, baby, mwen vle fon sèl avè w. Fè m konfyans a tout kè w, cheri, mwen vle fè vi m avè w. Ou mèt kwè m, baby, an mwen. M konnen w pral panse, sou mwen w pral doute, gason pa janmen serye, men tout pa menm vre. Malgre tout pawòl yo sanble, baby, m renmen w tout bon vre. Ban m yon chans pou mwen posede w, non, non, w pap regrete, yeah. Ou mèt kwè m, mwen vle w a tout kè m vre. Ou mèt kwè m, bò kote w mwen vle ye. Ou mèt kwè m, mwen pap lage w be. Ou mèt kwè m, ou mèt kwè m mwen. Ou mèt kwè m, m ap pwoteje w, baby, baby, baby. Oh, oh, oh. Mwen renmen w vre, mwen renmen w, baby, m vle fon sèl avè w vre. Mwen bezwen w, mwen bezwen w, be, mwen bezwen w, baby, ou mèt pran chans avè m vre. Mwen renmen w, mwen renmen w vre, mwen renmen w, baby, m vle fon sèl avè w vre. Mwen bezwen w, mwen bezwen w vre, mwen bezwen w, baby, ou mèt pran chans avè m vre. Mwen bezwen w. Mwen konnen gen moun ki pral pale, y ap di relasyon n pa serye. Akoz de stil mwen yo pral jije m, y ap di s on vakabon ke m ye. Nan lavi fò w pa inyore, lè w tande moun ap kritike. Se vle yo pa vle wè n konekte, yo pa vle wè lanmou nou pwogrese. Konnen w kriye m, konnen w rele m, konnen w pase soufrans ale. Malgre gen moun k ap pale, men baby fò w pa dekouraje. Mwen vle oblije tout sa k pase pou kwè nan mwen, baby. Mwen vle geri tout sikatris pou met lanmou nan kè w, manmi. Mwen renmen w vre, mwen renmen w, baby, m vle fon sèl avè w vre. Mwen bezwen w, mwen bezwen w, be, mwen bezwen w, baby, ou mèt pran chans avè m vre. Mwen renmen w, mwen renmen w vre, mwen renmen w, baby, m vle fon sèl avè w vre. Mwen bezwen w. Sa k gen la? Nou prale? Mwen renmen w vre. Atis John. Ou mèt konte sou mwen, baby, mwen vle fon sèl avè w. Fè m konfyans a tout kè w, cheri, mwen vle fè vi. Oh. Shit, sa k gen? Ou pèdi, man. Sa k gen, frè pa m? Ou nan vil la, man. Ah, ou konnen, man. Adje! Apre sa, sa k regle, man, frè? Yo, sa k regle, patnè m nan t ap byen pase. Ou konn tande byen pase, byen pase, frè m. Ou konn sa l ye deja. Epi mwen, m rete m ap benyen chen. W ap benyen chen? Pa fè dezòd, monchè, w nèg tankou w pa ka benyen chen non, man. Yo, ou sonje depi lè m te wè klas 6 la, man. Ya, ok, ok, m raple m. M t ap pale w m te bezwen fanm pou m marye a, m te fè vi m serye nan vi m nan, man. Ya. Yo, depi lè sa, m pa konn si te chans mwen pa ye, yon sèl masisi m pa rankontre sou wout mwen, frè. Oh oh, sa k gen la? Sa l fin kapote? Bondye, baby! Se Bondye, baby! Kwè m di w m ap mennen w nan krèy, krèy la byen pase bagay sa yo. Krèy la chaje bèl ti ledi men gen anpil k ap pull up sou ou, mwen m pa wè ak ki ledi m te ka vire non bòd. Men frè m, ou konnen de jan de bagay sa yo pa pou mwen. Mwen nan tout la fason m pral panse pou sa paske m pa gen chans menn. Ou konn sa m di w la menn? Ou wè sa w ap di m nan menn? Ou sanlè marye avè w masisi kòm se fanm ou bezwen pou marye. Yow, gen bagay ou poko janm konnen. Kisa l ye menn? Gon ti bòdè fòkè yo bay pou Black Miguel. Misye alye m li te ye vre. Men misye gon ti dam li t avè bay sa yo. Ti dam nan vin ateri sou mwen di l renmen m bay sa yo. Mwen, ou konn mwen se yon papa krèy m ye. Ah monchè menn, sa vle di w al renmen avè l? Ah, ki chans ou pa jwenn defwa non frè. Jis pull up ti manzè bay sa yo mennen ti manzè nan krèy. Ou anraje menn. Kòman sa menn? Bon nèg la e patnè w li ye menn. Yo poze w gen chans ou pa jwenn defwa. Nèg la e patnè m se frè m ka eseye konprann sa. Men ledi a te ka mete m nan kont a misye. Ok, w ap pote pito? M pote. Yo, Black Miguel vin konn bagay sa yo, men. Lè m vin kwaze ak Black Miguel, m pral ba misye respè, men. Yo, sa misye rale sou mwen. Bon chans pou mwen, te gen yon bakòp ki t ap vini, frè m, men bakòp la sove m. Li merite l, frè m. Paske w pa ka imajine w se blòdè nèg la epi fanm nan rive sou ou asepte, men. De jan de bagay sa w fò w chonje, menm si se nèg krèy ou ye, men. Konprann sa m di w la, men. Sa vle di si te ou menm ou t ap met bal sou mwen tou. M t ap fè plis ke sa. Manke m la bèt. Bebe, pote m. Pote, bon, ou di m pa ka pote. Sa gen pa ka. Ou serye? E pa pote. Epi ou pral vrèman manke m. An, ou di ou t ap tire m tou menn. Atchè! Yo, apre m vin kwaze ak misye menn. M pete nan bouda misye, bon pye l ki sove li frè m. Sa k fè sa? Ah, ou konnen m t ap jwe fo fim ak nèg. Yo, lè sa mawoka menn, si m te wè misye menn m t ap fann tèt li menn. Yo, pa nan griyen dan menm non bòd. W ap toujou ret patnè m frè m. M konte sou ou menn. Yeah. Ou konprann sa m di w la? Men jwe ba yon lòt fason. Yo, ou konn sa k gen frè m. Sa vle di m se yon danje nan lari a. M danje de tout fason. M konn sa frè m. Kòm se pastè w ye, si bib la pa nan men w, depi yon nèg atake w rele m. Ann ale tande bebe. Ou pa janm leve menn. Monchè menn, e e pa leve m pa t ko leve non menn. Se reflechi m nan reflechi enpe. Kòman kòman nou pral byen pase? Non, e pa sa ditou. M te just ap reflechi avèk de bagay. Ou konprann sa m vle di w? Ou pa bezwen fache bèl atis, èske e pa mwen ki te di w m gen pou m sòti ansanm avè w? Ah. Men ou pa bezwen fache. Oh! Oh! Chita, chita. Ou fè m pantan konsa, sa fè w fè m pantan? Bon, bale anfas ou. E pa bale w ap bale? Kijan bale m ap bale? Sa w ap di la menm? Kot m ye, kot m ye chita? Kijan chita? Kijan chita? E pa avè w afeksyon pou mwen la? Kot Miyou? Kijan Miyou? A bon m gen randevou ansanm avè w chak lè kounya w vin mande m pou Miyou? Kijan? Kijan? Kisa n ap fè? Kote Miyou? Madam nan, madam nan anndan, madam nan anndan mezanmi. Ban m bagay non, djaz, djaz, fè djaz la devlope. Kijan pè la, bon, chak jou m ap. Tande sa m ap di w la, èske w konprann? Non, depi sou jan w ap pale la, m gentan sou mwen. M gentan sispèk sa w pral di la. Monchè, sa w konnen pase bèl atis. Tou dènyèman menn, m te al kote Saj. M te al mande misye kèk konsèy kòmsi kòman krèy la fonksyone, paske ou konnen se pa yon bagay vrèman, jan w ka panse m se yon moun ki lage lage ladan l lan, e pa sa ditou. M te al mande misye kòman l fonksyone. Men misye di m anpil bagay menn. Bagay sa yo, kisa n ap fè, kisa n ap fè, di kisa n ap fè. Chita. Ah, byen, Oubyen pran bale, bale, se sa w fè a. Non, ban m yon bon reklam non, ban m yon bon bagay pou m konnen kisa w ap fè. M ap di w, mèsi. Ah, ban m fon ti. Ban m yon sousad non. Kijan, kijan, nan kisa madanm nan pral okouran? M pa nan bagay sa mwen menm, m pa nan bagay sa. Misye di m anpil bagay. Eksperyans ou poko fè. Ya, misye di m anpil, anpil, anpil bagay. Sa vle di sa ke li di m yo, se bagay kòmsi ki kapab detwi pèsonalite m demen maten. Kòman detwi pèsonalite w la? Ebyen, ban m di w. On alèlè w ye menn, si w fè on bagay, ki moun ki pral di moun sa? Ki, e pa alèlè, e pa kòmsi m pral, ban m di w on bagay bèl atis, e pa kòmsi m pral di moun, o wi m kouche tèl fi, se, e pa sa ditou non menn. Men kòman bagay la ye. Ou ka bon moun. Oh Jenny. Sa w fè avèk dekoze la? E sa chèz ap fè la mesye? E pa ranje m ap ranje madanm, ranje m ap ranje. Fòk kite soumoun ou menm. Ranje m ap ranje madanm. Kote m ye pou m ap fè w kanpe avè w? Kounya la w rete nan kanpe pale avèk dekoze. Men madam nan toujou ap gate bagay moun kounye la menm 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 se konsa bagay la ye la m pa nan bagay rès kalamadit sa non menm moun pa ka janm ka fon distrè yo tou. Misye pase nan anpil chemen ansanm avè m pou l rive nan destinasyon ansanm avè m. Li di m konsa, m ka al nan krèy la, e krèy la ou konnen plizyè jèn fi, plizyè jèn gason bagay sa yo. Wi, wi. Sa vle di, li di mwen ka al ladan l, gen moun ki gen telefòn ki sere anndan, yo fè videyo m epi yo lage sou rezo sosyo. Mesye o, tande mit misye met nan tèt li menn. M ap di la menn. E timoun piti ou ye ditou? Bèl atis, e pa timoun piti. E pa timoun piti. Ban m di w yon bagay. Lè ke yon moun pran foto w, videyo w san rad, kòmsi l lage sou rezo sosyo, ou panse l ap bon? Ou panse l ap fè fanmi w byen? Kote moun sa pral jwenn videyo sa pou l lage la? Bèl atis, m pran anpil videyo. Kay la menm? Bèl atis, m pran anpil videyo konsa deja. Kèt menn. Gade jan misye vin rete m sou wout mwen la. E non sèlman sa, bèl atis. M gentan motive baz. Ban m di w yon lòt bagay. Krèy la se plizyè jèn fi. Ou konn sa deja. Wi oh, m gen andirans wi. Ou gen andirans? Men madanm. Kote w ye? Se la kay la m gen m sonje w te gen bezwen pou mwen pou zafè la. Bèl manman. Ah, pitit. Ou konnen. Ou pa ka lage. M gen zen pou ou, m gon premye zen, m gon dezyèm zen, m gon twazyèm zen, zen sou zen. Ou pa janm gen tan pase pran youn. Non, mwen panse pi fou ou ka ban m zen. Ban m zen. Ban m di w. Èske w ap sonje yon jou m te, ou te vin la, m te di w ann al fè spò avè m. Nou pa t al fè spò lè sa non, nou t al jwe, m t al jwe baskèt. Ou sonje lè m te tonbe a wi? Wi, ti dam ki te vini e ki te di, Miyou, m sonje m bliye pawòl li te di a. Lè w rive, ok, lè w al nan fi sa, w al nan fi sa, w al nan fi sa, epi ou pran maladi. M ap met kapòt menm.